baz, èske ou te kontinye a ti jwe a toujou la? Ah wi, wi. Ah baz, baz, m p ap ba w manti baz, m kite a manzè baz. Manzè fè m baz dènye bagay m pa renmen baz. Sa w fè manzè fè m baz? Avè m bay manzè manje fè m manzè pa met graten sou manje pa m nan baz. Oh, sa monchè men. Fanm sa pa fanm pou ret avè l men. Baz, baz, m rale soti a m kraze nan tèt manzè wi menn. Bagay la fè m mal anpil wi menn. Oh. Se pa de fè m mal bagay la fè m mal non. Pou wè kijan m konnen m pran sa m di m gentan pale avè l men m di konsa m gon bèl ti manje. Lè m rejwenn manje a pa gen graten sou, pa gen graten sou li non baz. Diablo. Ann nou pa pale de sa menn. A sa k mal la konpa manje m renmen wi baz. M bay manje a m ba l on mayi moulen mele a ble kout mwen baz. Gade. Oh. Manje ki gou. Baz m di w gon fwa m ba li fè manje sa mwen baz. Se bagay malè nèt wi. Wi, bagay malè. Ou sonje ti fanm m ap pale w, sa k te ret anba, ou konn ki bò ye? Wi, non. Wi, bò sa. Kanada, Kanada. Oh, yeah, ou rekonèt ti fanm sa menm. Ah men. Ah mwen m bay manzè kout on manje mwen menm. Oh, manzè si tèlman konn fè manje men. Sale l. Ah wi, wi. M konnen deja manzè. Lè fini. Se on ti fanm Okap pa vre? Ah, li ret Kanada. Wi, wi. Wi, manzè, li si tèlman konn fè manje men. Manzè sale manje a mafya. Lè l sale manje a, m di, oh cheri, apa w sale manje a? Li di, ah bebe, ou konnen men, manje sa, ou konnen jan m fè manje a pou ou a men, e konsa m ka fè l. Alèz, alèz, gen rezon wi, alèz. Yo, m fè manzè chita, l manje tout manje a mafya. Li pa bwè dlo. Epi manje a sale men. Li manje l. Oh, se yon fanm malè, wè, fanm konsa w bezwen. Fanm konsa, fanm konsa l ap gra tankou. Men sa m di w non baz, ki moman w voye isi a? Amen. Konnen men. Amen, amen. Gason pran men voye m. M gentan konnen. Imigrasyon fè w vwayaje san papye. San papye. Ah wi, alè. Kounya la wè, ou te konn peye 10 000 goud pou te fè yon paspò. Men viza te konn koute 40 000 goud. Kounya la w met viza gratis. Ah wi, men met viza. Bon, kounya menm, wè, Elias pi nou konn ale. Kounya la, on vwayaj, lè w ap moute avyon, ou konn peye 40 000 dola, kounya w ale gratis. Ah monchè, m p ap ba w manti men, lè m ta pral anlè a men, m moute on avyon mafya. Lè m rive anlè a men, pousyè si tèlman sal mwen mafya. E desann desann pran wout la pye m al kapital. Twòp pousyè non konsa, twòp pousyè. Mwen. E ke sa, gon pwoblèm bale, yo sispann bale wout la. Yo sispann bale. M sonje yon fwa m t ap pase, nan lè m ap pase, m wè fi k ap travay la, k ap bale karetèl la, kounya. Kounya lè y ap bale, kounya m t ap pase. Kounya l fè espre, li pouse bale a, li di e pa espre l fè. Kounya l sal mwen. Sa w di la baz? Men malèzman m te mache avèk yon bagay yo konn rale van nan, yo konn rale kas nan machin nan. Kounya m pase sou mwen, mwen tire kas la. Wi, ou konnen anlè a tou gen tiyo, men konn dlo a frèt. Ki bagay enbesil w ap di la? Yo, m pa vle fè vwayaj anlè ankò non mafya. Anlè a tèlman pa renmen. Kijan m tris baz. M gon bon patnè m baz. Baz ki misye nou konn vwayaje ansanm baz. Misye baz, m pa misye, m pa konn si imigrasyon k pral voye l nan peyi l baz. Ou a chanje kè se pa bon patnè baz, ou bon zantray mwen. Boul grenn goch mwen baz. Oh no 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 no. Woy! Jezi woy! Sa w gen, sa w gen, sa w gen? Sa w genyen tankou ou menm? Tann mwen, tann mwen, m ap moute pantalon. Sa w genyen? Sa w gen, sa w gen? Sa w gen? Pale m de ou non. Sa w gen, sa w gen? Anmwey! Oh! Mesye kòman nou ye la? Gade nèg mwen yo mesye. N pale de misye wi. Kounya n ap pale de li. Kounya n ap pale de ou la. Kounya nou fèk ap pale de ou la wi men. Mesye si nou si m ta di nou yon bagay n ap kouche atè nou wi. Ki bagay? Ki sa konnen? Kisa sa pase la? Ou konnen misye son nèg ki fè karatè, imigrasyon tire bal dèyè li pare yo. Wi, Wilda menm di m sa pase nou paske byen lontan nou pa depi yo depòte m nan men nan. Non ou konnen yo te depòte m. Kounya la, m te kite viza m anlè a kounya m vin kote yo a m fè yo. Kounya lè m moute avyon an, nan anlè a m jwenn yon blokis. Kounya yo desann ou pra atè. Non, yo pa t vle ouvè pòt la. Kounya la, lè m di yo pa vle ouvè pòt sa, m di konsa m p ap ka rete. Kounya la ansanm m ap di avyon an retounen avè m. Ti avyon vèt. Tounen al mete m an Ayiti ankò. Yo tounen al mete w an Ayiti enben menm jan avè m yo voye m Ayiti la monchè. Wildor, ou konn ki nèg ki rele mwen? Yo, an pale de sa menm, jan w karate, jan w fè nèg sa yo kite Wildor, 5 gwad menn nan. Si m ta esplike w, kite chapo m la. Paske m pa ka pale. Jan bagay sa ye la, e esplike m, esplike m esplike w san chapo. Wè m retire, wè m retire chapo m voye atè Wildor. Wildor, premye a kouri sou mwen Wildor konnen m vire m vire m vire. Wap, m ba li pase. Sa e premye a. Kounye a la, dezyèm nan kouri sou mwen. Li ban m yon souflèt nan bouch. Pa! M ba li pase. Twazyèm nan. Li ban m yon kout pwen anba kè. Ou fè konsa m ba li pase. Katriyèm nan, li ban m yon kout, li ban m yon kou m ba li pase, mwen fout l yon kout pye. Kisa? Antan la, pa m gon janm te fè non senkyèm nan. Anmwey!